Ki kote w soti la? Nan gym nan m te ye la, m t al fè ti spò. Ah, ok. Pandan w kanpe a la menm, ou ka jere yon boutèy dlo nan frijidè a, silvouplè? Ah, ok, pa gen pwoblèm. Men dlo a. Oh, ou te lave men w deja lè w te sot nan gym nan? Nan gym m soti, men nan ki lave men m te ye menm, m pa sot jwe nan tè non. Oh, ou genlè pa tande sa k gen deyò a la, a maladi ki gen deyò a la. Depi w soti sèlman, lè w rantre lakay ou, premye bagay pou fè se lave men w. Pou moun k ap gade videyo sa la a, depi w soti, ou antre lakay ou, pa fè menm jan a misye non, se lave men w. M pral moutre nou kijan pou nou lave men nou, vin avè m. Ok, so nou met yon ti likid nan men nou epi nou vide yon ti dlo tou piti. Epi ou kòmanse lave men ou. Make sure ke ou fwote men w byen fwote. Fwote ou byen fwote epi ou ale tout nan fant dwèt ou. Ou konprann? Epi make sure lè w ap lave men w, make sure ke ou moute li un petit peu prèske nan koud men w. Ou ka make sure ke men w byen lave, tout mikwòb ale. Epi lè w ap lave le pous ou, make sure ke w ale konsa. Ou konprann, menm jan w fè pou tout dwèt yo. W ap lave konsa. Epi, yon ti dlo ankò. Ou byen fwote men w. Ou lave do men w. Lave le pous ou ankò. E menm egzèsis ke ou t ap fè a savon an nan men w lan, make sure ke lè w ap rense men w pou fè menm egzèsis la ankò. Konsa. W al nan fant dwèt yo. Le pous ou. Konsa. Epi se konsa nou lave men nou. So, make sure depi w soti deyò, ou antre lakay ou, premye bagay pou fè, se lave men w. Mèsi anpil.